Kòm dabitid, nou konnen depi gen gwo pwoblèm, fòk mwen menm mwen vin fè yon ti pale ak nou. E se pou sa jodi a, premye jen, m pwofite de dat sa a ki se kòmansman sezon siklonik lan, paske li derape jodi a, pou m vin fè yon ti koze ak nou sou pwoblèm kowonaviris lan. Frè m, sè m ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, sa k ap viv lòt bò dlo yo, sa k ap viv lòt bò fwontyè, mwen vin pale ak nou jodi a pou m di nou ke bagay yo, yo grav anpil nan zafè kowonaviris la. M ap felisite tout sektè nan sosyete a pou jan yo travay ansanm pou ede peyi Dayiti fè fas ak pandemi kowonaviris la. De 19 mas 2020 a mwa me 2021, travay la li bay bon jan rezilta. Dayè nou fè pati de peyi ki pi byen jere pandemi kowonaviris la. Malgre jefò sa yo, match la poko fini. Paske gen nouvo danje k ap parèt sou nou. Maladi kowonaviris la pran nouvo fòm jodi a ki pi danjere. Sonje l te debake nan peyi a an mas 2020. Men jodi a, kowonaviris la fè pitit. Sa vle di nou tande pale de zafè varyan. Fò pèp la konprann ki sa k varyan an. Sa vle di se yon lòt jan maladi a vini, se sa k varyan an, li pi danje ke jan l te ye a. Nan zòn peyi Dayiti, nou gen 2 varyan ki la a. Yonn se varyan brezilyen an, sa vle di souch ki soti o Brezil la. Lòt la se varyan anglè a, se souch ki soti an Angletè. Sa vle di, 2 varyan sa yo an Ayiti depi retou ke nou ka konsidere kòm twazyèm vag la, paske pa bliye, nou te konnen yon premye vag antre mwa mas e mwa jiyè 2020, yon dezyèm vag, sa vle di ki pa t frape twò fò, nan mwa desanm 2020 an, gen kèk moun ki te gen kèk ka, kèk pwoblèm nan zafè kowonaviris desanm, janvye. Men twazyèm vag sa a ki kòmanse nan mwa me a, li pi frajil. Sa vle di li vin avèk varyan sa yo ki pi kontajye e ki tou yo tiye moun pi vit. E se pou rezon sa yo, pou pwoteje pèp la, ou menm k ap gade m, k ap tande m la, gon konsèy dè minis espesyal nou te fè dimanch pase, yè ankò nou fè yon konsèy dè minis espesyal pou pran yon seri de desizyon. Menm jan ak 14 mas la, avèk dizon 19 mas 2020, m ap mande kolaborasyon tout moun nan sosyete a nan goumen n ap fè kont kowonaviris lan, ki se yonn nan pi gwo batay ke n ap mennen paske se gen dwa se batay final la. Kolaborasyon tout sektè, kolaborasyon moun ki nan politik, ke w te nan lopozisyon, ke ou se moun ki nan ki pre pouvwa, oubyen ke ou te renmen prezidan an, ke w pa renmen l, tout moun jodi a, nou tout ansanm, se pou nou mete men pou nou kapab jwenn bon jan solisyon ak kriz sa a ke peyi a ap travèse jodi a. Nou renouvle eta dijans sanitè a pou 15 jou. Nan eta dijans sanitè a, nou konnen gen zafè kouvrefe a, ki la toujou, ki kòmanse de 10 è, ki fini a 5 è di maten. E n ap mande tout otorite yo, sa vle di lajistis ak lapolis, Ministè Enteryè, tout moun ki la pou sa, sekirite piblik, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou kapab fè tout moun yo respekte mezi sa yo. Mezi ki pran pou entèdi seremoni gradyasyon, jounen rekreyativ, fèt fen dane eskolè ki konn fèt anndan lekòl yo, yo tout entèdi. Mezi sa yo Leta pran yo se nan objektif pou l pwoteje elèv yo ak tout pèsonèl edikatif yo pandan peryòd difisil sa a kote kowonaviris la ap kontinye fè viktim. N ap mande responsab lekòl yo pou yo voye je sou timoun yo. Timoun yo dwe respekte jès baryè yo. Fò yo lave men yo. Egzije yo pou yo toujou mete mas yo, sa enpòtan. Epi, pa kite yo chita yonn sou lòt. Paske fò n pa bliye, anpil nan timoun yo ki pran maladi a, jan gwo mo franse di l, yo asenptomatik. Sa vle di, yo pa gen sentòm. Yo p ap, ou p ap janm menm konprann ni wè ke yo gen maladi a. E poutan, se sa yo rele on pòtè sen. E poutan, maladi a, yo transmèt li bay granmoun, yo transmèt li bay tout lòt moun. Mwen kwè ke minis edikasyon nasyonal la kòmanse pran mezi, men m ap mande l pou l travay pi pre ak direktè depatmantal edikasyon yo, enspektè ak direktè lekòl yo, pou mezi sa yo respekte, epi pou lekòl la tou, nou konnen nou nan peryòd egzamen, pou le pli to ke posib, si egzamen yo, yo ta kapab rive nan bout yo pou timoun yo, yo ka rete lakay yo. Mwen vle fè yon ti pale ak chofè kamyonèt yo. Mwen nan lari a mwen wè gen anpil nan yo ki respekte mezi yo. M konnen se nou ki leve pi bonè pou pran lari a, pou n al chèche lavi e pou n bay sèvis tou a popilasyon an. Men m ap di w, ou gen enterè jodi a ou menm ki chofè, mete mas pa w la anvan. Epi mache ak yon ti boutèy alkòl paske w ap touche kòb nan men moun. Pou bay tèt ou yon ti abitid sa chak tan, fè yon ti flite men w. Pou sizoka ou pa menm rann ou kont kilè w met men w nan figi w, men lè sa a w a pwoteje lavi pa w ak lavi fanmi w. Paske chèche lavi pa ka tounen detwi lavi. Jan m toujou fè l ak tout moun ki soti lwen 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 yo, madan Sara yo, ti machann yo, mwen vle di nou jodi an, fòk nou pran prekosyon. E jan nou ka pran prekosyon, se lè ankò, menm jan m sot di l pou chofè kamyonèt yo, nou kòmanse konprann fò nou lave men nou. Lè nou touche, nou fwe, nou soti lajan an, nou mete l nan sakèt nou, oubyen nou gen yon ti boutèy alkòl nou pou nou pase nan men nou pou evite ke lè nou touche vizaj nou pou nou pa bay tèt nou kowona. Fò nou pa bliye mezanmi, fò nou pa riske lavi pa nou pou nou pa riske lavi lòt moun. An nou pwoteje yonn lòt, pwoteje fanmi w. Pa sòti si w pa vrèman bezwen. Paske ann raple nou, kowona pa la pou toutan. Nou sonje tout konsèy sa yo ki te konn bay nan mwa me, jen 2020 an. Men pou rive fen mwa jiyè, tout peyi a te vin ap mache nòmal. Nan mwa dout menm, bèl bal, bèl festival, tout moun te soti al nan fèt jan, al nan fèt chanpèt, fèt jele, fèt Tigwav, fèt Okap, fèt Wanament. Tout moun te nan fèt paske nou te travay ansanm, nou te fè yon bon jesyon de kowona a. An nou mete an pratik depi kounye a tout dispozisyon otorite yo pran, se pou sante nou, se pou pwòp byennèt nou. Jodi a plis ke jamè, nou dwe aji ak pridans epi ak bon sans. Moman sa yo se moman ki mande anpil solidarite. Solidarite ak moun malad yo tou. Fanmi w, zanmi w ki malad. Pa bliye ou konnen ke w pa ka rete pre l, oubyen si pou rete pre l fò w mete yon mas, fò w gen dispozitif ki la pou sa ke w mete. Men, se pou nou voye ti mesaj pou yo konnen nou pa abandone yo. Pèsonèl medikal la, mwen konnen sa rive nan zòrèy mwen, gen nan nou ki jiskaprezan ki gen aryere nan prim ke yo te gen pou te ban nou, li rive nan zòrèy mwen. Mwen pwofite okazyon an pou m mande minis finans lan, k ap gade m la, k ap tande mwen, pou l travay prese prese avèk minis sante piblik lan, pou wè kouman pwoblèm sa yo nou te ka rezoud yo. Paske moun sa yo, se de moun ki an premyè liy. Si nou pa ankouraje yo, nou pa ankadre yo, nou pa pwoteje yo, sa vle di batay sa a, se pa yon batay n ap ka pote laviktwa si nou pa ankadre yo, pwoteje yo. Pèsonèl swayan an, konnen ke nou avèk nou. Nou konnen bagay la grav paske gen menm lopital ki di ke yo satire. Sa vle di kantite moun yo ka resevwa a, yo plen. Men jan m di l, kèlkeswa jan, fò nou pa bliye nou tout se Ayisyen. Jodi an, solidarite yonn lòt, kèlkeswa nan kan kote w ye, kèlkeswa kan politik ou, moman an rive pou nou kapab mete tèt nou ansanm. Atis yo, mwen sonje gwo kout men nou te bay nan premye vag kowona a. Jodi a pèp la ap tann nou. Menm jan nou te fè l, nou te pèmèt motivasyon pa nou, paske nou konnen nou menm nou se de moun ki gen anpil fanatik, anpil moun ki mache dèyè nou, foutbolè yo, tout moun nan sektè kiltirèl la. Mwen konnen ke moman sa a bagay la difisil pou nou, paske nou p ap ka fè spektak, pa gen festival, pa gen bal. Sa vle di nou gen pwoblèm, biznis lan pa mache. Men an nou ansanm mete men avèk ministè kilti pou nou wè kouman pou nou motive pèp la sou mezi ki pou pran, ki pou pèmèt ke kowona sispann vale teren. Paske l ap vale teren e nan sans l ap vale teren an li pa bon pou nou. M ap mande tout moun, kèlkeswa nan kan ankò kote w kanpe, an nou met men ansanm pou nou kapab fon chèn solidarite pou nou goumen kont kolera. Anvan m ale, mwen pwofite okazyon an pou m di tout moun k ap viv nan kote k gen rivyè, kote k gen ravin, pou pran prekosyon paske nou nan sezon siklonik. Sa vle di, de premye jen o 30 novanm, siklòn, gwo lapli, gwo van kapab fè gwo anpil inondasyon, gwo van gen dwa pote ale anpil tèt kay. Pou ane sa a, sezon siklonik lan, l ap tèt chaje, daprè sa m tande. Men, pa bliye, se pou nou met tèt nou ansanm, pou n toujou mete chèn solidarite sa m di a. Menm jan m sonje an 2016, mwen te nan kanpay, lè siklòn Matye pase, mwen sonje kòman nou tout met tèt nou ansanm pou n te pote kole ak moun nan Gran Sid la. Se menm solidarite sa ke m ap mande jodi a, pou nou kapab kòmanse apati de jodi premye jen an, pou rive jiska 30 novanm, jere pwoblèm siklòn yo. Paske enfòmasyon ke m gen, ap gen anpil tèt chaje. Men n ap goumen pou n wè si yo vini tou, nou menm pou n kapab sipòte yo. Paske se pou sa nou te vote m, nou te vote m pou m fè fas ak tout difikilte bò kote nou, ansanm avèk nou. Ankò m ap di nou, moun ki nan lopozisyon, sa ki nan bò pouvwa, an nou mete tèt nou ansanm. Jan m toujou di l, pou nou wè moman difisil sa a, si n a pase l ansanm. Paske kowonaviris la, li pa bezwen konn nan ki pati politik ou ye. Li pa bezwen konn nan ki bò ou ye. Li pa bezwen konn koulè w. Li pa bezwen konn degre richès ou. Li pa bezwen konn orijin sosyal ou. Kowona a frape tout moun. Sa vle di nou menm se pèp la se pou nou met tèt nou ansanm pou bon jan solisyon jwenn. E ankò m ap di nou, m konnen frè m, sè m k ap viv lwen, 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 lwen yo. Moun yo toujou bay yon seri de non tèt chaje yo. M ap di nou m konn ti sekrè a. Pawòl pale, pawòl konprann. Zafè te a, m konn nou bwè ti te nou anpil. Pa bliye kontinye bwè ti te nou. Paske rezilta yo, se nati a, pafwa se li k konn pote yo pou nou. N ap batay. Mwen konnen ke premye minis lan, m pwofite okazyon an pou mwen remèsye l pou anpil jefò ke m wè l fè, komite syantifik la ke li reyini avèk li, e mwen wè ke sa, se apati de li ke nou pran desizyon ke nou pran yè swa yo. M ap di komite syantifik la, m voye yon gwo kout chapo pou yo paske se de moun ki, de Ayisyen ki ap fè yon travay benevòl. E poutan, lè mwen te konprann yo te kanpe, yo te toujou kontinye ap travay. Fonksyonè piblik ki nan komite syantifik lan, moun ki nan sektè prive k ladan, sosyopwofesyonèl, nou tout, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. Mwen pwofite okazyon sa a pou mwen mande patenè entènasyonal nou yo, pou yo kapab fè yonn avèk ministè sante piblik. Mwen vle pale de patenè ki nan zafè sante nan peyi a. Se pou nou fè yonn ak ministè sante piblik sou lonbraj Òganizasyon Mondyal Sante, OMS, pou nou kapab goumen ansanm pou nou wè kòman nou ka pote bon jan solisyon ak kriz sa k ap travèse peyi a, kriz kowona. Mwen renmen nou anpil, frè m ak sè m ki nan dyaspora a, pran prekosyon paske mwen konnen ke bagay yo, yo pa fasil lòt bò fwontyè ak lòt bò dlo tou. Ann batay pou ke pou n travèse moman sa ansanm. Moman an difisil, men pa bliye nou travèse moman ki pi difisil pase sa. Jodi a se nan solidarite, se nan kouraj, se nan viv yonn ak lòt, se nan renmen yonn lòt nou ka travèse moman difisil sa. E m pwofite okazyon an pou m di frè m ankò ak sè m ki nan opozisyon an, pa janm bliye, m ap toujou di nou sa, chita pou n pale ansanm, pou n jwenn bon jan mannyè pou nou kapab mete peyi a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre. Paske etranje p ap vin fè l pou nou. Se nou menm ansanm ki pou met tèt nou ansanm. Ann travay pou n kole zepòl, pou n pote kole yonn ak lòt. Ke ou te gen yon diferan avè m yè, men jodi an konnen Ayiti bezwen w. Ayiti bezwen moun ki nan ekip pa m tou. Menm jan Ayiti bezwen m, pèp la bezwen m. Men pou nou tout fè yonn, pou nou kapab mete peyi a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre. M ap di nou, se pa okazyon an pou m ta pale de sa, men m ap di nou ke m ap toujou di l chak tan m gen okazyon pou di l, ke konstitisyon 1987 sa, sonje w menm sa w te di sou li. Sonje sa w di sou li. Sa vle di ou di ke li pa t bon. Men jodi a m vin wè pawòl k ap pale pou chanje konstitisyon an se tankou se yon pawòl ki pa t janm pale anndan peyi a. Mwen menm, mwen te fè kanpay, mwen di l pandan tout kanpay mwen ke konstitisyon 1987 la, peyi a p ap ka kontinye sou li. M te menm pran egzanp lòt peyi, pale de pa egzanp Etazini, ki di ke son Etazini gen yon grenn konstitisyon men l gen 27 amandman oubyen 28 konbyen l ye ki fèt sou li. Sa vle di, pwogrè syantifik yo, avanse teknolojik yo oblije nou ke lwa nou yo, yo adapte a epòk ke n ap viv la. M ap di tout moun, alawonnbadè, m ta renmen ke nou sispann di sa, pou n pale de konstitisyon Jovenel Moïse. Si se te konstitisyon Jovenel Moïse, m t ap pran yon dekrè an konsèy dè minis, m mete yon lòt konstitisyon. Si se te konstitisyon Jovenel Moïse. Se konstitisyon pa w, ou menm ki te fè dokiman. M ap tande yon seri de dokiman, m ap wè gen de moun k ap pale. Tout sa y ap di yo, yo nan tèks sa a. Dezyèm draft tèks sa a, jodi a. E poutan, yo pa nan konstitisyon. Paske petèt, se yon pitit peyi a k soti lwen, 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 ki vin pale de gwosè pawòl sa a. Men pa bliye, gwosè pawòl sa a m pale a, li mande anpil kouraj pou te pale l. Men se li nou gen pou n pale jodi a, paske fòk li pale, e ansanm pou nou met men, pou nou bay peyi sa yon chans pou 35 an k ap vini. Paske 35 an ki sot pase yo, nou pèdi yo nan batay, yonn ak lòt, nan goumen, nan fè 4, 5 eleksyon. Chak eleksyon k fèt nan peyi a, yo konteste. Jodi an kòman pou w konprann eleksyon sa k pral fèt la la, la pral koute peyi a 125 milyon dola. E on prezidan pafwa, li gen pou l fè 3 eleksyon. Sa vle di kalkile, 125 milyon miltipliye pa 3, sa ba w 375 milyon dola. Sa vle di jodi a, si nou met tèt nou ansanm, nou di men kisa nou vle pou peyi nou, nou di fòk se chak 5 an ki gon eleksyon nan peyi a, lajan sa yo, y ap al konstwi lekòl, y ap al konstwi lopital, sant de sante, yo pral konstwi bon jan santral elektrik ibrid ki mache ak gaz natirèl ak solèy. Lajan sa a pral konstwi gwo rezo elektrik nasyonal ki pou fè ke peyi a, menm jan ak tout lòt peyi sou latè yo ka gen kouran. Lajan sa a pral konstwi wout. Lajan sa a pral konstwi bon jan baraj irigasyon, menm jan sa fèt nan Maryon. Li pral konstwi baraj menm jan sa ap fèt nan Latanri, nan Masak. Se pou sa m di nou, jodi an, se pou nou sispann di sa pa bon. Men se pou nou wè ki pwopozisyon nou fè. E se sa ki politik. Jodi a m sou pouvwa, ou menm ou nan lopozisyon. Men ou la pou fè de pwopozisyon paske ou nan lopozisyon. Menm jan mwen menm ki sou pouvwa jodi an tou, mwen la pou m egzèse l. Sa vle di pou m fè sa ki bon pou peyi a. Men ou menm, ou la pou fè de pwopozisyon. Lè nou met tèt nou ansanm pou nou fè bagay ki bon pou pèp la, Ayiti nou reve a, nou tout nou ka jwenn li. Peyizan yo, dyaspora a, jèn yo, fanm yo, moman an rive. Lè a rive pou nou di mo pa nou. E mo nou an, se li menm ke tout moun pral oblije respekte e mache dèyè l. Paske demokrasi, se vwa majorite a, se li menm ki prime. Lè majorite a pale, tout lòt moun sipoze tande. E se sa k pou fèt. Se pa vwa minorite ki prime nan demokrasi. Lè ou nan minorite oubyen ou fè vyolans, lè sa a, se pa demokrasi, se anachi, se kawo. Men demokrasi, se lè nou pèmèt deba fèt, gen dyalòg ki fèt, nan respè youn pou lòt, nou youn nou gade lòt nan zye, nou di verite yo jan yo ye, ki pèmèt ke pèp sa, timoun sa yo k ap soufri, jenès la ki sanzespwa, nou ka reba l espwa pou l ka jwenn yon peyi meyè nan dizan, nan senkan, nan kenzan, nan ventan, nan vennsenkan k ap vini. Men pou l fèt, fòk gen moun ki pran kouraj yo a de men pou nou fè mea culpa nou, pou nou di, wi, gen erè k sot pase pandan 35 an k sot pase la. E erè sa yo, ou menm, ou ladan l. Mwen menm, mwen ladan l jodi a, paske se mwen ki prezidan peyi a. Nou tout ansanm, nou gen responsabilite devan listwa pou nou chanje sa e pou nou chanje l kounye a. Li pa ka tann. Mwen menm mwen di sa, m ap fè yon eksperyans inik. Se mwen menm ki kote m ye jodi a kòm prezidan peyi a. Mwen ka di nou ke bagay yo grav anpil. Mwen ka di nou ke pèp la p ap ka jwenn yon avni meyè, jenès la p ap ka jwenn yon avni meyè, dyaspora a p ap ka jwenn yon avni meyè, fanm yo p ap ka jwenn yon avni meyè, peyizan yo p ap ka jwenn yon avni meyè avèk tèks sa a. M tande anpil pawòl pale, m tande atik 284.3, m vle di tout moun sa. M pa vin pale de amandman konstitisyon. Nou vle pa, n ap pale de yon lòt konstitisyon. E sesi, si lè m te nan kanpay, m te pale de konstitisyon an, te gen moun ki te konprann ke li te ilegal, se pou nou te fè pèp la pa t vote pou mwen. Jodi a pèp la vote m, mwen rive prezidan, katran, prèske 4 mwa apre, manke m 6 jou pou m gen 4 mwa, katran 4 mwa nan tèt peyi a, M ap di tout moun, m pran kouraj mwen pou m di l, pou m di laverite, pou m di sa m wè, sa m wè yo grav anpil. Se pa tout bagay kòm chèf deta ke w ka di, men yo ekstrèmeman grav. E sèl jan nou ka atake pwoblèm sa yo, se lè nou mete zafè manman lwa peyi a an kesyon. Nou jwenn mwayen pou nou dote peyi a de yon lòt konstitisyon, kote tout moun patisipe nan deba yo ansanm pou nou pèmèt nou mete Ayiti sou wout chanjman, sou wout devlopman tout bon vre. Lave men w, mete mask ou, rete lakay ou si w pa oblije soti, swiv tout konsiy otorite sanitè nan peyi a gen pou bay. Pa bliye, sonje byen ke kowonaviris nou tout ka pran. Pa gen yon moun nan peyi a ki egzan de kowona. Se prekosyon pou nou pran, pou nou ka pwoteje tèt nou, pou nou pwoteje zanmi nou, pwoteje fanmi nou. Se prekosyon pou nou pran pou ke nan yon avni ki trè pwòch, nan jou k ap vini yo, nou ka pase moman difisil sa a. Premye jen, 30 novanm, konnen se sezon siklonik. Moun ki ret bò dlo, swiv tout konsiy pou pwoteksyon sivil ap bay. Swiv tout konsiy ministè enteryè, majistra yo, kazèk yo, azèk yo, delege vil yo. Mete nou o travay pou nou konnen ke nou la pou nou pwoteje popilasyon nan zòn kote nou ye yo. Paske zafè siklòn pa yon zafè senp. Se pou nou batay ansanm pou Ayiti nou reve a nou konstwi l. Mèsi anpil. Nou di yon gran mèsi avèk chak grenn sitwayen ki, chak grenn abòne ki te ban nou ti tan sa a pou yo te swiv prezidan repiblik lan Jovenel Moïse, li menm ki t ap adrese l avèk pèp la sou paj Facebook li. Ebyen nou menm nou te jwenn favè sa pou nou te kapab pèmèt ou swiv prezidan an dirèk. Nou di w mèsi, mèsi anpil pou sipò yo. E n ap mande w, menm jan prezidan an di l la, e n toujou di l, toujou fè prekosyon, toujou itilize ti dlo nou, toujou itilize tout sa k ka pèmèt nou pa atrape maladi an. Se vre, nou pa wè l, men prevansyon yo se nou k pou fè yo. M panse sa ekstrèmeman enpòtan, sitou moun k ap viv Ayiti, nou konnen ki jan sistèm sante lakay nou ye, se yon bagay ki grav, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Fè pridans, ou menm k ap swiv nou aletranje, ou gen fanmi w Ayiti, pale avè yo, toujou fè yo sonje pou yo mete mask yo, mete kach nen yo, pou yo kapab pwoteje tèt yo, pwoteje fanmi yo. Toujou sonje di yo sa, sitou nou konnen kòman Ayiti ye, anpil defwa moun yo, yo yon ti jan tèt yo di, yo mèt konnen yo pral mouri nan yon bagay, men y ap fòse, y ap fòse kanmenm, sitou modèl politik nan peyi a, gen de nèg nan politik k ap di, a pa gen kowona, se divèsyon. Pandansetan y ap pwoteje tèt yo. Epi pèp la menm, yo lage pèp la nan lari an pou manifeste, pou fè demagoji. Sa vle di la a, se nou k pral kriye, pale avè moun yo pou yo kapab pwoteje tèt yo. Mwen di nou mèsi ankò pou sipò yo, kontinye sipòte nou. Nou menm, nou la, nou sou plas, se chèche enfòmasyon an kote li ye pou n kapab pataje ansanm avèk nou. Nou p ap fè voye moute, nou p ap fè divèsyon e nou p ap travay pou kan pèsòn. Nou la pou n travay pou ou menm abòne chanèl YouTube On TV a. Mèsi anpil, mèsi pou sipò yo, rete konekte paske kenpòt lè gon enfòmasyon ki enpòtan, nou toujou la pou n fè le maksimòm de nou menm pou n kapab pataje ansanm avèk nou. Mèsi, rete konekte.